Nan jounal la pou maten vandredi sila, Ayiti pa bezwen yon entèvansyon etranje, selon Premye Minis kanadyen an, Justin Trudeau. Yon entèvansyon militè p ap rive estabilize peyi an, daprè sa l eksplike. Se konfime nèg ak zam rantre epi piye plaj prive Wawou Bay Beach ki twouve l Karyès nan komin Akayè nan lannwit mèkredi 15 mas 2023. Dega yo anpil selon konsta yo, men responsab plaj la refize kòmante zak malonèt sila. Ministè touris kondane zak piyaj k ap fèt sou otèl sou kot Dèzakèden an. Gouvènman ap travay pou mete lòd epi fasilite relèvman ekonomik zòn sa, daprè yon nòt li mete deyò. Direksyon jeneral Achiv Nasyonal egzije liberasyon yon anplwaye yo bandi kidnape mèkredi pase a. Se dezyèm anplwaye enstitisyon sa ki deja sibi zak kidnapin. Konatel raple konpayi telefoni mobil yo obligasyon yo genyen pou anrejistre tout moun k ap achte sim nan men konpayi sa yo. Atravè mezi sa, Konatel vle ranfòse sekirite kominikasyon telefonik lan ann Ayiti. Pa rapò ak kriz ensekirite a, Ministè Edikasyon Nasyonal ak Fòmasyon Pwofesyonèl ap chèche bay elèv lekòl yo sipò psikolojik. Nan sans sa, ministè a siyen yon pwotokòl antant ak Asosyasyon Ayisyen Psikoloji ayè jedi a. Rezo Nasyonal k ap defann dwa moun yo lanse yon mizangad kont tantativ pou libere plizyè trafikan zam ak bal ki anba men lajistis depi mwa avril 2022 pase an. Lajistis ap chèche retire enfraksyon trafik zam nan pou voye mesye sa yo nan tribinal koreksyonèl. Yon gwo chita pale prevwa fèt jounen jodi an ant HCT ak diferan siyatè akò 21 desanm yo. Aplikasyon akò sila ap nan meni diskisyon yo selon enfòmasyon yo. Vizyon Ayisyen k ap defann dwa moun mande ministè jistis ak sekirite piblik ankete sou konpòtman komisè gouvènman yo ki refize fè swivi ak rapò koripsyon ULCC mete deyò an. Deyò yo, Romulus Jules kwè MJSP dwe founi je gade si komisè gouvènman sa yo pa nan zanmitay ak koriptè sa yo. Pwen sa yo ak divès lòt pral fè esansyèl dènye sòti jounal Mega Maten sou antèn. Minis peyi Kanada, Justin Trudeau. Men li klè ke kote chèf gouvènman peyi Kanada, n ap pale de Justin Trudeau ki li menm la, li fè konnen la, men yon ansanm de patnè nan peyi Kanada e lòt peyi yo ap travay an etwat kolaborasyon avèk lapolis nasyonal Dayiti. Men li klè jodi an la, alòske Etazini li menm ki klè jodi a k ap mande avèk peyi Kanada pou li mennen an di fòs entèvansyon etranjè sa a, men jiska prezan peyi Kanada li menm li klè ke atravè chèf eta majò peyi Kanada, li klè ke li te di la fwa dènyè ke Kanada pa gen kapasite pou l mennen an di yon fòs entèvansyon militè an Ayiti e ki te vin rejwenn avèk premye minis Justin Trudeau ke jodi an la li sanble vle fè kwè ke lese kwè ke jodi an la pwoblèm ki gen an Ayiti an la li toujou rete avèk leta ayisyen gouvènman pou yo menm yo mete tèt yo ansanm pou mate zafè ensekirite ki gen la. Jan l di an la, se pa yon fòs etranjè ki pral vin pèmèt ke gen stabilite, se pito travay ansanm avèk otorite ayisyèn yo ki pral gade kòman yo ka solisyone pwoblèm sa ki gen an Ayiti a. Pandan ke n ap raple dirijan peyi Kanada ak chèf eta ameriken an, yo menm, yo gen pou chita pale la nan semèn k ap vini la pou gade kòman ke yo ka pwoblèm ki gen nan sitou kontinan, men presizeman Amerik di Nò, Kanada, Meksik, Etazini, men kote tou pral diskite sou pwoblèm ki gen la e pa rapò avèk sa k ap pase nan peyi Dayiti, daprè sa ki di bò kote responsab yo nan peyi Kanada, presizeman, n ap pale de premye minis la ki se Justin Trudeau. Li fè deklarasyon sa kèk jou sèlman avan ke vizit Joe Biden, jan di a, ki pral gen pou l fè yon rive nan peyi Kanada nan semèn k ap rive la, daprè sa ki di bò kote otorite nan peyi Kanada. Ayiti bezwen plis èd pou kapab lite kont gang yo. Anvwaye espesyal ONU ann Ayiti, Helen La Limde, fè deklare mèkredi an resous ak fòmasyon kominote entènasyonal ap bay Polis Nasyonal Dayiti an yo pa ase pou kapab lite kont gang ki vin chak jou pi plis pi vyolan. Li fè deklarasyon sa pandan patisipasyon l nan reyinyon ke OEA ki t ap fèt nan peyi Etazini. Chèf BINUH a ann Ayiti aple lanse yon lòt apèl yon lòt fwa pou deplwaman yon fòs etranjè espesyalize. Nou pa rive konprann bagay yo, se sa l deklare. Nou dwe kòmanse rekonstwi peyi an. Pwisan gang yo ap enfiltre nan kominote pasifik la epi otou kapital ayisyèn nan. Ekspè. militè yo estime yo kontwole kounye a la anviwon 60 pousan Pòtoprens. Yo piye katye, vyole granmoun ak timoun epi kidnape plizyè santèn viktim misyonè ameriken nan lide pou kapab kontwole plis teritwa. Se ijan pou ke OEA konprann deteryorasyon sitiyasyon sekiritè ki gen sou teren an, li rive nan limit li e ke band ame yo ap pakouri dezòmè peyi an san kè sote. Deklarasyon sou Jean Victor Généus ki se minis afè etranjè. Wo responsab ayisyen yo, pami yo Généus ak Premye Minis Ariel Henry, lanse apèl a plizyè fwa ak yon prezans entènasyonal sou teren an, yon demann fòmile pou premyè fwa an oktòb ki pa t pran an kont pa Konsèy Sekirite ONU an ki pito aplike sanksyon. Tan vini pou n pase, pou n poze aksyon olye pou n ap pale. Deklarasyon Généus, Ayiti pa bezwen mwayen rezoud kriz lan pou pa li menm. Li sifi pou n, li pa sèlman sifi pou n kapab gen zam a fe, e li pa sèlman sifi pou n kapab ranfòse lapolis nasyonal ak lame a. Deklarasyon Léon Charles ki se reprezantan pèmanan peyi Dayiti nan OEA epi ansyen chèf polis nasyonal Dayiti a. Genyen Konsèy Nasyonal Telekominikasyon, Conatel, li menm ki atravè yon nòt sikilè ke l mete deyò nan dat ki te jedi 16 mas pase an la, ki pote siyati direktè jeneral Jose Jean Baptiste ki raple avèk konpayi telefoni mobil yo obligasyon ke yo genyen pou yo anrejistre tout moun k ap achte kat sim k ap itilize rezo oubyen sèvis konpayi telefoni sa yo. Obligasyon sa fèt avèk operatè telefoni mobil yo ki twouve atravè desizyon reglemantè sa ki te pran nan dat ki te premye avril 2022 an, ke l raple ke antite ke yon antite andedan Conatel ki se yon antite ki sou titèl MDPTC. Enben li klè ke jodi a la ansanm de konpayi sa yo dwe mete aksan sou sa, sou kat sim moun ap achte pou itilize. Nan lide sa, Conatel di li bay yon delè yon semèn avèk operatè sa yo pou soumèt sa n rele yon plan egzekisyon k ap gen ladan yon kalandriye pa rapò k ap pèmèt ke Conatel gen kontwòl epi ansanm de konpayi sa yo kontwole moun k ap achte kat sim yo. Mezi sa ap pran la bò kote Conatel ki mande avèk konpayi telefoni sa yo, li vize ranfòse sekirite kominikasyon telefonik yo ann Ayiti e rasire ke nimewo kat sim sa yo, yo kapab retrase yo, piske pa bliye, se atravè telefòn yo, lè ke nèg ame yo menm fin kidnape moun yo, yo souvan rele pou planifye kesyon lajan avèk fanmi yo. Nan sans sa, men Conatel kwè ke yo pral pran dè dispozisyon pou yo pèmèt ke yo genyen, yo ka retrase yon ansanm apèl, yon ansanm de nimewo ki ka pèmèt ke yo menm. Yo genyen kontwòl sou yo aprè ke nèg yo fin komèt aksyon sou moun, swa kidnape moun yo oubyen fè lòt aksyon sou, ann di, le sitwayen nan sosyete a. N ap di se pa premye fwa ke Conatel, kòm ògàn ki sanse kontwole kesyon sa atravè MDPTC tou, ke ap mande avèk ansanm de konpayi sa yo pou yo mete kontwòl nan kesyon moun k ap achte sim pou yo ka kontwole sitiyasyon sa, paske gen twòp, ann di, lese ale nan kesyon sa, sitou avèk de nèg ame ki pa sispann komèt de seri de aksyon, sitou avèk kesyon sim telefòn ke y ap vann kibò pa bò nan lari a andedan peyi a, sitou nan Pòtoprens, menm jan avèk anpil vil pwovens. Nou ap kontinye avèk enfòmasyon sou antèn Radyo Mega. Nou prale avèk toujou kesyon ensekirite. Se anpil reyaksyon ki ap fèt bò kote divès aktè, keseswa nan sosyete sivil la oubyen nan politik la. Gen òganizasyon sosyo-politik konekte ki di yo konstate ak anpil tristès sitiyasyon pèp ayisyen k ap deteryore chak jou. Bondye mete konekte kritike konpòteman kominote entènasyonal la k ap woule peyi an nan farin olye yo vin ede l rezoud pwoblèm ensekirite an. Pòtpawòl estrikti sa raple gen 4,5 milyon moun k ap mouri ak grangou nan moman n ap pale la. Fernand Lubin ankouraje premye minis lan kontinye ouvri bra l pou resevwa diferan sektè pou jwenn yon solisyon ansanm pou retire peyi an nan sitiyasyon li ye jounen jodi an. Ann koute deklarasyon. Konekte ap konstate avèk anpil lapèn sitiyasyon trè kritik peyi a twouve l ak kriz miltidimansyonèl k ap depafini avè l pandan n ap kritike konpòtman pouryanis peyi k ap klewone chak jou ke yo se zanmi Ayiti. Ala de zanmi papa! Nous sommes dans les relations internationales. Nous savons très bien que les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Ah, m konprann. M konprann sa k fè yo te voye bato yo nan lanmè nou. Se enterè yo te vin defann, men pa gen sousi pou yo ede Ayiti y ap mache di yo se zanmi l sòti nan sa li ye la. Konekte ap swiv avèk anpil regrè kòman aktè politik yo poko ka rive depase yo e antann yo pou yo bay priyorite ak enterè siperyè nasyon an, nan mete tèt yo ansanm pou yo chèche solisyon ak tout pwoblèm k ap gangrennen peyi a. Nou menm nan Konekte, nou konprann li enkonsevab, inakseptab pou lamizè kontinye ap taye banda nan tout sosyete ayisyèn nan. Dènye rapò Pwogram Alimantè Mondyal yo fè eta de 4,5 milyon Ayisyen ki nan ensekirite alimantè. Sa vle di kisa? Sa vle di genyen 4,5 milyon moun ke grangou, lafen ap tiye. N ap mande avèk dirijan politik yo, n ap mande avèk tout mesye k toujou prè nan laprès pou y ap pale, tout mesye k toujou prè e k ap prepare yo, jou eleksyon ta gen pou l fèt, pou y al mande popilasyon sa a pou vote yo, kisa y ap fè, kisa yo gen nan tèt yo pou fè pou retire peyi a nan sitiyasyon difisil sa a. Se nan sans sa, nou menm nan Konekte, n ap mande pou ke PM Ariel Henry fè tout sa k posib pou l kontinye ouvè bra li pou resevwa tout kouch nan popilasyon an, tout moun ki fè pati, tout aktè nan lavi nasyonal la, pou yo diskite franchman, san voye moute, san fè koken, pou ke yo retire peyi a nan sa l ye la, pou kidnapin, pou ensekirite, kidnapin ak afwontman ame ant zòn ak zòn ki anpeche malere ak malerèz yo pran lari an tout libète pou y al bouske lavi. Pandan lekòl pa ka tann sou wout pou fè yon kanpe sou lòd nèg ak zam k ap fè tout kalte zak sou lekòl, paran ak elèv lekòl yo. Nan sans sa, Konekte ap mande yon fwa ankò pou PM nan kontinye, pou PM nan kontinye ouvè bra l, pou PM nan kontinye ouvè bra l nan yon konsansis trè laj ak fòs viv nan nasyon an pou yo debouche sou bon jan konsansis ki ka pèmèt yo stabilize peyi a. Lòt pwen nan aktyalite a la, gen yon gwo rankont ki prevwa dewoule maten vandredi ki se 17 mas 2023 ant manm Wo Konsèy Tranzisyon an ak diferan gwoup siyatè akò 21 desanm 2022 pase an. Diskisyon yo ap chita sou aplikasyon akò a ak difikilte pou HCT a li menm fonksyone kòmsadwa. Pandan n ap raple, ebyen, diferan manm HCT a pa sispann plenyen la pou yo mande la mwayen ke pou chèf gouvèneman ba yo, e y ap plenyen paske yo poko gen mwayen depi lè yo fin enstale pou yo ka fè travay yo kòmsadwa. Se ann di pawòl divès manm nan Wo Konsèy Tranzisyon an, presizeman prezidant konsèy sa a ki se madanm Mirlande Hyppolite Manigat, kote la jodi a la manm HCT yo ap plenyen pou mande mwayen pou ke yo ka kòmanse travay. Jan di an, yon gwo rankont prevwa dewoule maten vandredi 17 mas 2023 ant manm Wo Konsèy Tranzisyon, n ap pale de Mirlande Hyppolite Manigat, Léon, se Léon Sincère, sa? Avèk Calixte Laurent Sincère, Calixte Ridor.